Èske w te konnen kòman politisyen lòt peyi yo fonksyone? Èske w te konnen kòman teknoloji lòt peyi yo te fonksyone tou? Ebyen, kounye a la, n ap vini avèk yon ribrik pou ou sou chanèl sa ki se Le Buzz Officiel. Sou paj Facebook sa ki se Rubens Joseph. Ebyen, ou menm ki poko abòne, al abòne. Ou menm ki poko swiv, ale swiv nou sou paj Facebook sa ki se Rubens Joseph. Pa bliye nou se ribrik, n ap vini avèk tout enfòmasyon pou ou. Peace, à la prochaine. Sa k pase, sa k pase, kòman bagay yo ye? M panse tout bagay anfòm e trè byen. Jodi a la nou vini avèk yon videyo ki vrèman espesyal pou ou e sitou nèg, e bon, li vrèman espesyal nan tout domèn yo, dakò? E l ap vrèman enpòtan paske pa egzanp ou kapab gen yon dosye sou yon òdinatè, ou pa konn kòman pou w kapab pataje dosye a avèk yon lòt, ou sou mòd rezo. Dakò, m panse ke l ap vrèman enpòtan pou ou. E pa bliye abòne e sou chanèl Le Buzz Officiel k ap toujou fè w plezi e ba ou bagay ki vrèman enpòtan pou ou. Pataje e lyen videyo sa yo tout kote ou jwenn, ou konprann, k ap vrèman enpòtan. E sou paj Facebook la tou, nou deja di w mèsi pou ou menm ki ap swiv nou, ou menm ki deja mete ti like yo pou nou. Nou di w mèsi pou sa, dakò? Pa bliye ale ba nou love la e kontinye e swiv nou, dakò? W ap jwenn anpil bèl bagay. E pa bliye lòt semèn k ap vini apre mwa sa fini, m panse ke ap gen lòt bèl bagay k ap vini sou chanèl la. Men se pa mwen menm k ap pral lage yo, men se lòt moun, dakò? Lòt moun k ap vrèman enpòtan, sitou pou tout peyi Dayiti. Si w bezwen konn kèk bagay ki kache nan Ayiti, branche Le Buzz Officiel, w ap jwenn yo. Dakò? M espere ke videyo sa rive sou ou. Gade l byen e aplike l. M panse l ap vrèman espesyal pou ou. Sa k gen la ti mesye, nou anfòm? Jodi a la m vin avèk videyo sa ki vrèman enpòtan pou ou. Nou wè la m genyen 2 òdinatè devan m nan la, wè men yon lòt. Men lòt la pa bò isit ap jwe. Dakò? Monchè, kisa l ye? Jodi a la m pral montre w kòman ou kapab fè yon travay an rezo. Dakò? Depi w gen yon rezo rèd, m pa konnen rèd mobil, avèk wifi ou kapab, l ap toujou mache, dakò? Ou kapab konpati. Men kòman ou fè? Men kote ou ale. Kòm sa a li menm li an franse, sa a li menm li an espanyòl, dakò? E kòm nou pa twò konprann espanyòl la nou menm, men m ap fè l sou franse a pou ou, dakò? Bon, sa a li menm se yon HP li ye, Windows 10. Ou kwè l pa yon 11 li ye? M pa sonje non. Men ok, men se menm bagay la, sa a li menm li pi rapid toujou. Bon, ou ale, apre sa, m ap eseye fè l sou sa a li menm pou pi rapid. Men se bagay ou nik ke kwoche w ap kwoche yo, dakò? Men kote, men kote ou ale. Ou ale nan paramèt. Gade la. Ou ale nan paramèt. Ba w la. Lè w rive nan paramèt la, ou ale rezo entènèt. Lè w rive nan rezo entènèt, ou konnen sa se Windows 10 ou 11 la m te kwè l ye. Se sa k fè w wè li p ap gen menm paramèt avèk yon 10. Dakò? Windows 11 pa gen menm paramèt ak Windows 10. Dakò. Lè w rive la, w ale e kote li paramèt rezo avanse. Ou anba isi. Ou tape sou li. Lè w rive la, non, se pa li sa. Se pa li sa. Ann nou retounen. Vini, paramèt rezo pataje la. Ou pataje li. Wè la. Premye bagay li di w, recherche du réseau. Votre PC peut être trouvé et trouvé par d'autres appareils. Ou kapab wè òdinatè w la, li kapab li twouve pa yon lòt, pou yon lòt ka twouve l tou. Bon, ou pa jwenn li, m pa konnen. W ap pataje, w ap aktive li. Pataje des fichiers et imprimantes. Fichye. W ap aktive li tou. Lè w rive la, wè, w ale nan tous les réseaux. Tous les réseaux. w fini nan tou lè rezo, ou wè pa bò isit la, li make partager des dossiers publics. Ou kapab pataje dosye piblik. Apre sa, ou kite la, nombre de gigabyte, chiffre de 128 bit. Apre sa, l di w la, partager protégé par mot de passe. Non, pa pran sa, dakò? E ou pa pataje li pou li. Si w vle, ou ka pwoteje l ak yon modpas. Dakò? Selon sa w ap fè a, men si se òdinatè pa w la, w ba li. Dakò? Depi w konn modpas la. Dakò? Apre sa, pa gen anpil dosye ankò, non. Ou wè li? Ou tounen. Kounye a la, e sou lòt la li menm, Windows 10 la, montre w, petèt w ap ka konprann sa m ap di w la. Ou ale nan paramèt, nan Windows, ou ale nan paramèt, konnen òdinatè sa, a lòt bò a, e pa pou mwen, mèt li tou sou li. Fò w respekte mèt li. Wi, ou ale sou Red Internet. Ou wè la? Ou ale pa bò isi, anwo isi. Ou ale la. Ale nan entènèt. W al nan entènèt, apre sa w di cambiar opciones de uso compartir. W ap chanje opsyon de partaj. W ale la. W wè li kote m te ye anwo isi. Ou wè tout sa yo la, mwen m fè pa m nan deja. Ou wè la, cuando activa detección de redes, este equipo puede ver otros equipos. Menm bagay la avèk 11 lan, wè, sa ye an espanyòl li sèlman, wè sa, wè. Wè li di w aktive deteksyon red. Ou aktive l. La pi ba li di w e compartir archivo e enpresyon. Wè, w aktive l. Apre sa la, w ap aktive pou w wè isit, wè la, cambiar opción compartir para detección perfil. Perfil privado. Ou kapab wè la, pwofi prive, ou kapab wè. Bon, se w la pou aktive tout. Enviar o público. Wè la, cuando activa detección red, equipo puede otro equipo disponible en red visible para demás. Bon, m dezaktive sa, sa pa twò enpòtan. Pou tout red. Sa ou dezaktive, sa ou kite la, nombre de megabit. Ok. Kounye a la. Ok, m pral fè yon lòt bagay ankò. W ale la, ay. Retounen. Retounen la, wè li. Sa se tout sa ke w prale aktive. Lè w fin aktive li, tounen a, wi. Lè w fin aktive li, wè la. E ou prale anba isi la. E kote li pa vle ban m avanse pli ba. Ok la. E todas red. Ok la. Lè w rive la, ou wè la, w ale isit la. Ou wè, sa l di w, paske pa m nan te aktive deja, li gen yon modpas wi, men l te aktive. W ap aktive pèmèt repwodui miltimedya, ekip mizik, tout bagay sa. Tout bagay, televizyon, tout bagay sa yo nèt ap aktive pa bò isi. Lè w fini, ou asepte l la. Lè w fin asepte l, kounye a la, e aktive compartir archivo enpresyon. Tout. Lè w fin aktive tout, kounye a w ap mete, w ap gade li. Cambio, e cambio apre sa. Kòman w pataje yon fichye? Kòman w pataje yon fichye? Pa egzanp, yon fichye ki la, m gen, ban m wè, m wè kisa sa ye. M bezwen konpati yon fichye sou travay m te konn fè sou òdinatè a lòt la. M prale nan, m ap pran youn pou m montre w. Imaj. Mwen genyen kote li tèlman m gen dosye sou li. Ok, pwojè. Ou wè nan pwojè 2023, li chaje bagay ladan. Ok, pa egzanp la m prale nan pwojè. M fè klik dwa. M ale nan pwopriyete. Lè m rive nan pwopriyete, ou wè l make konpati ou pataje. Ou rive nan pataje, ou gon pati la, ou sou avanse. Itilize avanse. Tankou ou wè pa m nan la, l gon modpas. Modpas la, m mete li. Sa se yon sistèm ke m aktive sou òdinatè a. Ou p ap ka soti bagay sou li konsa. Fòk ou jwenn otorizasyon mwen. Ou wè la, li asepte. Ou wè la, ou wè li sa l di w. E pataje se fichye. Ou wè la, men non fichye a, pwojè 2023. Sa li menm ou ka mete yon kòmantè, ou ka di sa. E men, dakò? Kou la pou moun nan ka detekte l pi byen. Ba w. Lè w rive la, ou di konpati. W ap konpati l avèk, w ale anwo isi pou w kapab jwenn kiyès w ap voye, si w konn non òdinatè w ap voye l la. W ap voye l la. Nou konprann? Ou ka voye l la. Men si w pa twò konn non òdinatè w la, ou pral voye l la, ou voye l sou tout. Kounye a lòt la pral detekte l ba w. Ou wè la? Apre sa w di fini. Ba w. Bon, kounye a la w ap tounen pa bò isi. W ale nan dosye. Lè w rive nan dosye, bon, m tounen a 0 pou kapab gen kontwòl li. W ale la. W ale nan pa bò isi. Pou desann li. W ale nan rezo. Lè w rive nan rezo, ou gentan wè òdinatè a, men kòman òdinatè la rele, sa rele laptop 01 15, konsa m te kite non li tou, ou konprann? Men dosye ke m te voye, premye dosye a se te audio projet, men kounye a la m vin gen dezyèm nan ki se pwojè 2023. Ou wè la, si w ouvri li, plen foto. Wi. Li pa ka aksede avèk pwojè sa. Bon, m gade mwen. Fòk mwen fèmen. M fèmen sa. M fèmen pou l ka jwenn li. Ale. M fè makak. Bon, mwen. Li pa gen. M pa t aktive mòd aksè rapid la. Sou sa. Se sa k fè w wè li fè makak la. Mwen li la, nou pa fè sa. Men antoulèka, e konsa pou fè li. Fòk ou, m te vini, m te bliye retire aksè modpas la sou sa. Se sa k fè w wè sa. Men, sa se pwojè m gentan, m te voye deja, dakò? Vwala. Dakò? Antoulèka, a la pwochèn.